Bon, ok, nou toujou o nivo simityè Senmak, e gen yon gran avèk nou nan simityè Senmak. Ayibobo. Ayibobo frè pa m nan, m byen kontan, m byen kontan nan simityè a la. Ou konnen ke depi se peryòd sa, depi se peryòd sa, nou menm nou diferan de legliz katolik. Paske legliz katolik, premye novanm, li fete la Tousen. Lè w pale de la Tousen, se peryòd mò a, se la période des Toussaint, la période des morts. Se pou tout mò yo. Premye novanm, se sa legliz katolik fete li menm. E 2 novanm lan la, jodi a la, li fete pou lè sen, sa vle di ke pou lè mati, se moun ki mouri, vrè kretyen yo. Men nou menm dan le vodou, nou, dan le vodou, dan le vodou. Talè, Farizyen, talè, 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 talè. On ti entwodiksyon, kiyès k ap pale avèk nou la? Moun k ap pale la, se Fidel Farizyen, nèg lagè tay fè kanson fè. Ou wè sa m di la, se reprezantatè emisyon Koze Vodou, e prezantatè tou, ki se PDG chanèl Fidel Farizyen, Koze Vodou, ki gen 122 000 moun k ap swiv nou atravè lemond. Ok. Bon, prezans ou isit la, sa vle di kisa? Bon, jodi a la, ou konnen ke se lakay mwen, sa se demè etènèl. Sa vle di ou mèt tout moun ap pede pale, la gon plas pou tout moun. Jodi a la, nou vini, yè nou te la, yè nou te la, e jodi a la, nou la. M panse ke n ap bay posiblite avèk moun yo pou konprann kisa k ap fèt la. Paske jodi a, moun yo gen tandans mele fèt legliz katolik ansanm avèk premye ak 2 novanm pa nou an, nan kalandriye pa nou an e ki pa menm. Ban nou yon ti esplikasyon. Men kisa ki pase. Nan kalandriye pa legliz katolik la, li genyen 12 mwa. Men nan kalandriye vodou a, li gen 13 mwa. E chak mwa nan vodou yo gen 28 jou. Sa ke piske nou gen 13 mwa, lè w fè 13 fwa 28, l ap ba w 364, e gen yon grenn jou nou pa konnen. E se grenn jou sa a, lè Ayisyen di sa, a, sa se yon grenn jou granmoun pa jwe, se yon grenn jou bese leve, se yon grenn jou mistik, se grenn jou sa nou pa konnen. E se grenn jou sa, se jou sa ke ougan ba w pran l pa voye w al dòmi nan kafou. E se grenn jou sa, lè w neglije l ou pa respekte l k ap mennen w la. Ke vle w pa vle li. Ebyen ke pandan peryòd sa, kisa ki pase? M ap repran pou moun yo. Pa egzanp, lè w pale de la Tousen pou legliz katolik, pou legliz katolik, se peryòd ke pou tout fèt, pou tout fèt sen yo, ki se premye novanm, 2 novanm, li pral fèt pou vrè kretyen yo. Men nou menm, nan tradisyon pa nou nan vodou, 2 jou sa yo, yo pa menm jan ak pa legliz katolik. Nou menm pou vodou, nan premye jou yo t ap gade pou wè, w ap wè vodouyizan yo vini la, yo jete kafe, yo bay kleren, yo limen balèn. Poukisa yo fè sa? Yo fè sa, se an souveni sila yo ki travèse yo. Paske nan vodou moun pa mouri. Nan vodou moun travèse. Nan sila ki t ale nan Alada, ki t ale nan Ife, ki t ale nan Gelefre, ki t ale nan Ginen yo, sila ki devanse nou. Se sa k fè lè yo prale, w ap gade pou wè ke lè n ap bat bowoum, lè n ap bat bowoum, sa vle di sa moun yo ta rele antèman an, w ap di nou di woukoukou. Ebyen, nan premye jou a, moun ki te travèse yo, moun ki travèse nou vin wè yo. Se ke pou wè, w ap wè yo fin pwòpte kav yo, yo fin pwòpte kav yo, yo pwòpte fè yon seri de bagay pou sila ki te travèse yo. Men jedi 2 novanm lan, jedi 2 novanm lan pou vodou yo, se la rezireksyon. Sa vle di w ap wè jodi a se lavi n ap fete. Sa vle di nou pa fete lanmò. Nou pa nan fete lanmò. Jodi n ap fete lanmò. Jodi a w ap gade pou w ap wè brav Gede, w ap gade pou w ap wè m abiye an brav Gede. Jodi a m vin devan bawon, bawon ki se papa m, grann bouch li ki se manman m. Kounye a w ap gade pou wè nou vin devan bawon avèk devan grann bouch li, w ap wè ke n ap gouye, n ap pran plezi lavi. N ap pran plezi lavi, nou kontan paske jodi a Gede yo, Gede yo, yo p ap janm mouri ankò. W ap wè Gede yo p ap janm mouri ankò. W ap wè jodi a yo fete, yo kontan, yo devan grann Brijit ki se manman yo, yo devan bawon. Lè m pale de grann Brijit la, rapidman m ap fè moun konprann kisa grann Brijit ye. Grann Brijit pa nan vodou. Grann Brijit vin fè pati panteyon vodou a, se paske legliz katolik te kanonize grann Brijit, yo dekanonize l. Grann Brijit soti ann Iland. Se ke pou wè se sèl, lè w wè grann Brijit nan tèt on moun, w ap wè l abiye an bretèl li menm. Sa vle di ke, piske grann Brijit li menm li soti ann Iland, se espirityalite, paske espirityalite moun Iland yo, sa vle di ke yo rele yo lè druid. Yo gen espirityalite menm jan ansanm avèk nou, menm jan avèk vodou a, sa vin fè ke pou wè ke se sèl sen legliz katolik jodi a k pa sen. Yo te kanonize l, yo dekanonize l. Enben, ben, nou panse jodi a, nou di moun yo, aprè tout moun ap kote ap di w bon gede, w ap wè di w bon gede, w ap gade pou wè nou gen boutèy sa nan men nou, moun ki pa konnen boutèy piman, men pa rele boutèy piman, rele boutèy kalanga. Ban m poze yon kesyon, ban m poze yon kesyon. E yo toujou di gede yo, e yo pa gen ni zozo, yo pa gen ni koko. Fò ti eksplike nou. Wi, se sa, gede yo, se sa ki fè gede yo pa ka fè pitit. Se sa ke w wè gede yo, se sa ke w wè gede yo pa ka fè pitit. Ebyen, kisa ki genyen? Pase gede yo, gede sinifi tè. Gede siyifi tè, se sa k wè Gede yo, aprè Gede yo ap bwouye. Yo menm jan avèk tè, se ke yo di w Gede vi, lè yo di w Gede vi Senmak, se pitit tè Senmak. Gede yo, tout tè se pou yo. Gen yon diferans ant Gede e Bwav Gede. Ok. Yon moun ka gen lou, yon moun kapab gen bwav nan bitasyon, li pa ka gen gede nan bitasyon. Paske gede se espri, se espri mò yo. Se sa ke w ap wè gede yo, w ap wè gede yo chak premye ak 2 novanm, w ap wè y ap gouye, y ap pran plezi yo. Poukisa lè gede yo rive, lè gede yo resisite, ou wè yo bay koko yo piman, yo bay zozo yo piman? Poukisa yo bay koko yo bay, oubyen si se gason, li bay zozo l piman, si se fanm, li bay koko l piman? Poutèt kisa? Si w ta pran de la spiritualité kémétique, si w ta fè w moute dan lantikite kote fèt sa soti 300 mil an, 400 mil an avan le christianisme, avan le protestantisme oubyen avan le catholicisme pran fèt sa nan men nou, w ap gade pou wè y ap di w ke se te Ozis, ebyen Ozis ansanm avèk Sèt. Sèt tiye Ozis, ebyen ou pral gade Ozis ki se manman l pral resisite l. Lòske Ozis resisite, l pa resisite avèk zozo l. Se ke kèlkeswa moun ki mouri lè l resisite, li pa resisite avèk zozo l. Se ke wè lè gede a leve, piske li pa leve avèk zozo l, se di li pa leve avèk koko, w ap gade l pran piman, l bay, li lave bòbòt li, li lave koko l ansanm avèk piman, paske pou l kapab chofe l, paske lè yon gason, kèlkeswa gason ki santi fredi, kèlkeswa fanm ki santi fredi, pa gen lòt kote nan kò w ki kapab chofe, se fremon nan fouk ou. Piske gede a lè l leve, li leve, li leve san zozo, li leve san koko, kounya la, se sa ke pou wè ke w ap wè ke li pran yon bwa, li mete nan mitan fouk li pou l ap bouyi paske li menm li pa gen zozo. Se ke pou wè ke gede yo, w ap wè ke sa yo bay plis valè nan kò yo, ebyen ke se, w ap wè se zozo ak koko yo. Poukisa yo pa pè gouye? Sa vle di ke yo mouri deja, yo pa pè santi. Se sa ke pou wè pa gen anyen pou yo sere, yo di, zozo, zozo, anba langyèt, menm bagay la retounen ankò anba langyèt. Ala zozo boule, se zozo vagabon. Ala zozo boule, se zozo vagabon. Menm bagay la retounen ankò anba langyèt. Poukisa gede yo fè sa? Gede yo, sa gede yo, kèlkeswa moun ou wè k la, li se rezilta yon konyen. Kèlkeswa moun ki fèt, manman n avèk papa l se konyen yo konyen ki fè l. Kèlkeswa moun ki fèt, se rezilta yon gouyad. Pa gen siperyè. Se sa k gede a li menm, lè l gade pou wè lè katolik la ap di li pral nan syèl, pwotestan di li pral nan syèl, li sesi, li sela, epi gede a di w, plim nan tchou, se mwen menm! Plim nan bouda, se mwen menm! Kisa sa vle di? Plim nan tchou se mwen, plim nan bouda se mwen. Ou se gran nèg w ap mouri, ou se malere w ap mouri. Sa k wè gede yo, w ap wè yo met linèt yo tèt anba. Poukisa gede yo mete linèt yo tèt anba? Y ap gade, piske yo dans le monde invisible, y ap gade yo menm k ap fè tenten. Paske gede yo p ap fè tenten yo menm. Gede yo gade pou wè ke yon nèg achte yon galon gaz pou 100 dola, li vann li 400 dola. Epi e lè l ap vin nan simityè la, l ap vin avèk de po moun, l p ap vin anyen. Pou gede wè se tenten. Gede yo gade wè moun ap tiye moun pou lajan, moun ap tiye moun pou kay, moun ap tiye moun pou fanm, epi lè w ap vin nan, lè w ap vin nan la, ou pa vin anyen. Sa vle di pou gede yo, yo wè se yon plezi, se yon plezi pou yo menm, pou y ap gouye, pou y ap pran plezi yo, pou wè moun vivan yo k ap fè tenten. Se sa ke wè, pou aprè, nou di moun yo, bon gede, ki sinifye bon lavi. Ok, kòman ou wè fèt lan ane sa pa rapò avèk lòt ane yo? Bon, jiska mentnan la, Ayiti se yon peyi k ap degrengole, se tout sa nou genyen antanke eritaj ansestral n ap fin pèdi yo. Se la nou ye. Se la nou ye, sa vle di ke nou kòmanse pèdi tout sa nou te gen kòm valè. Jodi a, w ap gade pou wè, ou vin nan simityè, ou pa jwenn bwav. Ou konnen w ta poze tèt ou kesyon, ki sa k pase? Enben, se pa anyen ki pase. Sa vle di ke yo kòmanse akiltire, yo kòmanse avèk akiltire nou, nou kòmanse pa moun, nou kòmanse pa anyen. Sa vle di ke tout sa gen kòm idantite, yon pèp ki pèdi idantite l, yon pèp ki pèdi espirityalite l pa ka avanse. Se sa ki pou wè ke jodi a la, w ap wè se bak n ap fè. Jodi a lè w ap gade pou wè la, nan moman fè, nan moman gede a la, moun ki vann mayi a, li ta dwe gen kòb, moun ki vann pwa ta dwe gen kòb, moun ki vann kleren ta dwe gen kòb. Kisa k ta gen? Sa pèmèt ke nou valorize, nou valorize, sa vle di ke kilti nou. Agrikilti a t ap moute paske moun k ap vann nan, li t ap gen kòb. Men jodi a la, nou jete gede nou tout bagay, sa nou fè Ayiti nou vin peyi ki pi pòv. Jodi a ou wè gade wè gede a, ane sa w ap vin wè gede gen. Moun lane pwochèn p ap ankò jiskaske nou fin pèdi tout sa nèt. Fidel, nou pale anpil, m panse se pa dènye fwa ou pale nan mikwo yon ti kout dèyè, but mèsi pou tout eksplikasyon sa yo, mèsi. M panse yon lòt fwa ankò n ap kontinye pale. Mwen pa gen pwoblèm, kenenpòt n ap tou kontinye, epi m di w bon gede frè pa m nan, plim nan tou se mwen menm, kontinye gouye, kontinye konyen, kontinye fè bagay pou nou kapab fè timoun, pase lavi bèl. Zozo, zozo, anba langyèt. Kwa senbo, kwa lakwa, kwa dèyè kwa, kwa. Se konsa gede yo salye moun, se kwa senbo, kwa lakwa, kwa dèyè kwa, kwa, kwa sou kwa, kwa. Mèsi. Alright, se te Fidel Pharisien avèk nou nan mikwo yon ti kout dèyè. Mèsi, ki sot ban nou anpil eksplikasyon. Mèsi Fidel Pharisien.